Ey. Hein? Kiyès ou di pou m reponn? Non, pa sou. Hein? Pa reponn kòmantè sa yo. Kiyès pou m reponn? So m sipoze? On, kòman? On, On lwa ki di sa. On lòd w ap pase m, m sipoze fè l? E si m pa fè l, sa k pase? M sipoze? Ah, men ok. Kòm ou di m fè l, m ap fè l. Kòm m sipoze fè l, paske ou di m sipoze fè l. Yeah. Men bon, ok, m ap fè l pou m fè w kontan. M ap fè l pou m fè w kontan, tande? H pa kite fè l non. Hey, di H mèsi. Wè anpil moun la, di H mèsi. But I like that though. Mwen renmen yon fanm pou lè m anlè pou l di m, calm down, calm down, calm down. Ou twò wo, ou twò wo, desann, desann. W a 100 la, w a 100 la. Mwen renmen lè w tande m. Desann a 20, desann a 20. W a 100, w a 100, w a 100. Di H mèsi. Lontan w pa t konn tande m nan, ou kòmanse tande m. M se pa tande cheri. M just poze. Ou just poze? Ou tande m. Non, m pa. M still rebèl. Wè moun ki konnen m gen 3 tanperaman. M gon tanperaman biznis, m gon tanperaman bon kè, m gon tanperaman gangster. M gen 3. E m ka show tou le 3. Lè tou le 3 prezante, sitou lè w ap deal ansanm avèk Ayisyen. Lè tou le 3 prezante, m ka ba w tou le 3. M ka ba w tou le 3. Tanperaman biznis, lè m nan biznis, m pa nan pwofesyonèl. Tanperaman kè, pou sa m fè pou ti jèn anpil Ayisyen Ayiti. E sa k fè n rekonèt mwen kounye a, n ka moute anba live, m ka fè yon live, m gen 1000 moun. Sa se tanperaman kè. Tanperaman gangster, nou poko wè l. Ban m di n timoun. Never mind. Bebe la m papa. Wi, wi. Tèt frèt. My gang. My gang, tèt frèt. E m ka ba w tout la. M ka jwe wòl tou le 3 byen. I know. Ou konn sa cheri? Kiyès ou renmen nan, kiyès ou renmen nan yo? Tou le 3. Ou renmen tou le 3? Manti. Yeah, men fò ou twò rebèl lè w rete. Hein? Twò rebèl lè w rete. Yeah, guys. M renmen tou le 3. M renmen tout fason. Sa w pi renmen? Mwen renmen tout fason. Sa w pi renmen, kiyès ou pi renmen nan yo? Hein? Kiyès ou renmen? Mwen renmen gang. Hein? Mwen renmen gang nan. Ou renmen gangster an? Yeah. Ou pi renmen sa? Ebyen, kounya m ka pale si w pi renmen sa. Non. Non? Non. Ou pa pi renmen sa, sa w pi renmen. Hey, baby. Non. Hey, m garanti w tout moun k ap radote nan prezans mwen yo pa ye. M garanti w, m ka parye sou tèt mwen, ou nan prezans mwen w ap kouri. Babe, babe, babe. Oubyen w ap kache. Babe. Hein? Sa, I love you. Love you too. Ok, ga. Nan prezans mwen. Wi. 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 E tou sa mwen se, wè, wè lavi. Di H mèsi. Non, yo pa bezwen di mèsi. E ou pou yo di mèsi. Mwen menm nan kisa? M pa janm fè anyen pou moun di m mèsi. Tout sa m fè, m fè l a kè m, m pa fè pou moun di m mèsi. Si w fè l, se paske w vle. Se pa paske m di w non, se paske w konnen l ap bon. M ka fè w wè yon ide. Wi, wi, menm, wè m tande w tou, wè m poze. So, yeah. Kilè w ap dread la? M pa nan dread ankò. M pi renmen low cut. E paske dènyèman m tande w di w ap dread, m wè w kite cheve an pouse. Lè m gade m wè w koupe la vre. Dread la p ap janm pull up. No dread. Non, m pa fè dread la ankò. M twò granmoun. M pa bezwen w dread tou. An? You're not granmoun. M twò granmoun pou dread la. E se lè m te jèn gason. Lè m te vle fè l la, m pa t gen cheve. Ou pa granmoun. E, ban m di w. M pa ta vle, m pa di w anyen, ou pa wè m pa janm di w anyen ak kesyon dread ou. Ou wè m pa janm opine. Mwen pa di anyen. Pa janm, èske w wè m janm opine? M konnen w pa, men w pa renmen dread la. Mezanmi, fè pwomosyon, fè pwomosyon 1500 moun. Di m di H mèsi, mwen m t ap pull up, mwen m pa janm pale anpil ak gason. M pa nan pale anpil ak gason, m just pull up. Epi m di w mwen renmen sa w ap di an, di l nan figi m. Dja, papi. Epi sa ka fèt la t fèt. E konsa m pull up, e konsa m ye. Papi. Papi. Bella. Papi. Papi. Wè, gen moun k ap pale sou rezo, pale anpil la. I don't do shit like that. Ou tounen? Ah, m pa tounen non, chérie. I don't do shit like that. M pa nan pale, pale, pale anpil. E a fi m pale anpil. A e fi an, ou konnen ou pa ka leve men sou li, m ka pale anpil ansanm avèk fi. But a gason, non. E gason, nou pa gen pale anpil. Nou just handle shit. Papi. Sa yo do business out here. Pull up. Nou fè bèl mèvèy, ha? Pull up. Yo konnen yo ben. Lè m pull up, li pa dous. Non. Babe. I just pull up, man. Papi. Ben, reponn nou. What's up? What's up? Tèt frèt. Poze? Yes. Bon, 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 m ka bon la ou di m poze tou, chéri. Zanmi la m poze. Pa opine. Ha? Pa opine. Papi, pa opine. Papi. Gen moun ki di kite m pale. Non. Non, non, non. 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 Yeah, guys. Pwomote biznis nou ba live la, yo. Non. Yeah, guys. Tèt fè mal la pase, papi? Li pase? Be, mete nimewo, mete nimewo. E sou pa m nan monte? Ou ka monte sou pa m nan, wè? Non. Mete nimewo iTax la pou mwen sou, anba live mwen. Sou, Ok. Yeah, guys, nimewo, m ka tag li oubyen ou ka tag li? M ap mete l pou, m pral mete l pou. Oh. Guys, menm si ou fè tax, man, pwomote tèt ou anba live la. Ou fè tax, di ou fè tax, epi bay adrès ou, bay nan ki lokasyon ye. But tax, nou menm jan nou fè l, nou fè l global, nou ka fè l pou tout moun, tout kote ou ye. Ou ka rele iTax, ou ka pran sèvis. Sa, ou pa fòseman ka pran, rele pou sèvis sèlman. Ou ka rele, ou mande enfòmasyon, nenpòt enfòmasyon ou vle. Sa se biznis la k ap pale kounye a. M pral ban nou tou le twa tanperaman. Sa se, ou ka rele pou pran sèvis, ou ka rele pou poze yon kesyon. Ban m di w timoun, se pa ou menm ki, se pa nou menm ki edike kominote ayisyen an, kiyès k ap fè l? Ok? So, therefore, rele pou pran enfòmasyon. Si enfòmasyon ou pran, si ou pa santi l konfòtab pou ou, ou gen dwa al yon lòt kote, ou pran yon lòt enfòmasyon lòt kote. Ok? So, yo pa mete zam nan tèt ou, yo pa ale zam nan tèt ou pou fè l tax kote ou al pran enfòmasyon an. Toujou enfòme avan ou pran sèvis. Ok, epi mande tout lwa, tout règ, tout sa k genyen ladan. Li pa fòseman iTax, li ka tout Ayisyen parèy nou. Tout Ayisyen parèy nou. Kouwè m di nou, gen Spanish ki konn vin nan ofis mwen an. Se pa kòmsi se yon moun ki refere l ban mwen menm. Li ouvè, premye bagay yo di, "Tú hablas español?" E konsa? "Tú hablas español?" Depi m di, "Oh, no, I don't speak Spanish." Oh, ok. And you do? Ok. M di ou te vini pou fè tax ou? Yes, but ok. Y al yon lòt kote. Ou konprann? So nou menm Ayisyen, kominote nou an, se nou pou ki grandi l. Se nou pou ki grandi l. Angiss nou ale nou fè yon lòt nasyon fè kòb, fè Ayisyen an fè l. Li pa bezwen mwen menm. Li pa bezwen mwen menm. Nenpòt Ayisyen nou konnen k fè tax, nou pran enfòmasyon, ou konfòtab, ou fè l avè l. Ou pa konfòtab tou, ou al yon lòt kote. Good? Good. So, yeah. M ap mete l pou ou. Pa jodi an non. Hashtag nimewo ofis lan. So, pa jodi an, paske m lakay mwen m pa la. Si n rele kounye a, m kwè ofis lan fèmen. Fò m gad nan kamera pou mwen, si mwen. Gen moun la. Men sa nimewo sa, li tag la, se nimewo biznis lan ki nan menm nan so. Nan so. Yes, guys. I know, depi m ale, m konnen tout moun ta prale. Bon, alò, te bezwen moun yo rete. Li gentan tatou. Kounye a pale de trade lan. Trade lan, akoz de tax, man, m still bay training, but m fè training trade on sèl jou nan semèn nan akoz de tax. Paske m busy nan tax epi m ap soti nan fiesta, man. Ou konprann? So m bay li on sèl jou, sèl dimanch, paske dimanch m pa al nan ofis. So dimanch mwen fè training. Kwè demen, m ap gon training, m ap gon training demen. Training trade demen. Si w poko peye pou training nan, ekri m sou IG, epi jis di m ou vle peye. Paske gon pwomosyon ki t ap fini, m pa kwè l ko fini deja. So, si w poko fini, ou ka tcheke m, ekri, epi w peye, epi w pran training. Li pa gratis. Peye pou peye. Ekri m pou fè zong. Cheri, pa di l konsa non, fò di ki nan ki lokasyon e ki sòt de zong. Bay tout enfòmasyon nèt. Bay tout enfòmasyon nèt. Konbyen ou file tax? Sa depan, rele ofis lan. So, pandan m nan live la, m pap janm di w konbyen kòb mwen file tax, paske chak moun gen yon pri diferan. Chak tax m ap fè gen yon pri diferan. M pa gen yon pri fiks, ok? So, sa depan de WD ou, sa depan de, ou konprann? So, jis rele ofis lan, epi w ap voye enfòmasyon yo, epi tou n ap di w konbyen li ye. Pran avan ale. M pa renmen pran moun nan live mwen. Lè m live, m jis pale, m just, m pa janm pran. M konn pran moun defwa, but m gen lontan m pa pran moun nan live. Kouz, kòman w ye la? M ap fè yon live lan, kou m fin nan live lan, m ap fè de pwen pou ou. Lè m fin fè de pwen pou ou, m ap ekri w, ok? Lè m fin nan live lan, m ap fè de pwen pou ou, ok, kouz? Ban m yon segond. Ya, ekri m pou zong ou. Ya, fè pwomosyon timoun. Gen 961. Pap janm mache. Non, papi. M pa di anyen non. Kòm avan w ale, non, m pap moute moun sou live lan, non. Montre nou H. Thank you. E pa live mwen. Ah, li di pa live li, lè l live nan wè l. On vye egare m ye. Kontinye. Ou menm ki di fi sa sanble a yon egare. Ou menm? Wi. On egare m ye pa. Ou wè m egare pa? Ou menm? Eh, bon egare mwen menm. Ah! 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 Bon, ou menm marye egare, an? Ah! Bon egare mwen menm. Ah! Bon, sa prèd la. Sa prèd la. E sa yo vle m, e sa yo vle m. Se sa yo vle pou mwen wi, li te sipoze. Pa sa m vle a non. Papi. Sa m vle a, li, an? Papi. An? Papi. Bon, bon, e sa l ye. Papa. Sa vle di mwen menm m pa gen vi. Sa vle di sa yon moun di m fè, m sipoze fè l. Ou wè to papa. An? Li lakay li. Ayisyen, non, gade lè m gade Ayisyen. Gade lè m gade Ayisyen, m ri Ayisyen. Mwen sa Ayisyen di m, vi m ap viv la e kòb moun ki fè m viv li. An 2000, tande, an 2019, Timoun, lè m an 2019, lè m te an 2019, e 400 moun m te gen sou paj IG, men kounye a m gen 173 mil moun an 2019. E toutan Bob Kayo ap di sa nan live. Li di Miami Boy, lè l fè l kado machin nan, li di l piga l di kiyès. You wanna know why? Paske m pa t gen foli gen anpil fanatik, m te moun mwen ye a. E nan fè byen m ki mete m la. Nan fè byen m. Kolonèl Bob Kayo mete yo, Kimberly, tripotay. Why lè sa nou pa t janm konn moute, m pa t janm konn gen tout moun sa ap gade m. Why? What happened? Lè a potko rive, papi. E kounya la, kounya la, gade, epi m moute 10. Lè sa nou pa t janm konn ban m tit, kounya m gen tit. E sa n pa konnen yo plis ke sa n konnen an. Sa n pa konnen yo plis, paske m pa yon moun ki renmen pou moun ap fè lwanj. Ou konn sa k pi rèd lan? Kolonèl isi, Bob Kayo isi, mete yo isi. Nou pa janm wè yo nan iTax ap fè piblisite, yo anndan iTax ap fè piblisite. At least pou n ta di m te konn bay pou m jwenn yon bagay an retou. Jamè. Di m kilè nou wè Kolonèl anndan iTax. Di m kilè nou wè Bob Kayou anndan iTax. Di m kilè nou wè mete yo, tout nèg yo isi aktyèlman la. Men lè yo te Ayiti, tout tan Kolonèl ap di m pral pati wi. Prezidan te atis. Pitit prezidan te atis. Gen moun ki regle bagay, kòman yo rele yo? Bagay kiltirèl, whatever. Li gen rèv la. Menm moun k ap pale de mwen kounya la, lè l t ap di sa, nou pa t janm wè rèv li antanke yon Ayisyen pou n fè l avanse. Non, lè sa nou pa t konnen. Yonn nan nou. Yonn nan nou pa t wè pou n fè rèv li reyalize, paske l toujou ap di l rèv li reyalize. Okenn Ayisyen. Papi, wi. But kè m bay yon ti push. Ya, nou yonn p ap fè l. Men lè sa m pa t popilè konsa non. Lè sa, lè m ap fè live, m pa t konn gen 1300 moun ap gade m non. Lè sa, ou menm ou pa t konn kiyès mwen ye. Non. Epi kounya la, se nou k fè moun mwen ye. You crazy. You crazy. Kon ti egare menm ki moute lòt jou, yon ti jèn ban m 10 000 dola. M voye tiye l. Bon, m bay plis ke nenpòt 200, 300 000 dola pa ane. Ayiti nan fè kado. Kounya m pral tiye yon ti jèn pou 10 000 dola. You crazy? You crazy, man. Anvan w pale, fè rechèch de mwen. Fè rechèch de kiyès mwen ye. Fè rechèch de byen m fè. Yes. Non, fè m fè yo sonje. Fè rechèch de mwen menm. Fozi. Papi. Yeah, guys. Fè pwomosyon biznis ou anba paj lan. Antanke Ayisyen parèy nou ka wè l ki ka sipòte biznis nou. Alright. Dakò. Tripotay toutan sou yon moto, pral ede lòt ti jèn. Pral ede pwòp ti jèn ap plenyen. Nou yonn pa t wè pou nou te fè l kado machin. Mwen menm m bay li pou m fè travay la fèt pi byen. Papi. Plug. Nou vle m site? Papi. M ka site, wi. Sa n pa konnen, m ka site, wi. Papi. Kounya ou menm, mwen kite plas la pou ou. Papi, fè ti bo mwen. M kite plas la pou ou fè l avanse kounya. Fè travay la avanse. Sa m t ap fè a, fè l avanse. Papi, fè ti bo mwen. Mwah. Mèsi. Ti Fozi. Papi. Papi pa vle tande manmi. Papi, wi. Fò tande manmi, wi. Wè to papa. E la mwen Ayisyen pa janm renmen byen pou Ayisyen parèy yo. E yo di m sa, Ayisyen pa janm renmen byen pou Ayisyen parèy yo. Ayisyen depi w ap fè byen, ap chache yon jan kanmenm pou yo detwi w. Yo konfonn bon kè avèk biznis, avèk bon kè, biznis avèk moun ou ye. Sak, ou konn sa k pi rèd lan? Gon yon lè mwen ba yon live, chak moun ki moute pou di men sa m fè, yo desann li. Oh non, e pa sa n bezwen la. N bezwen moun ki... Yeah. What you doing? Non, kite moun fè byen yo pale, paske m panse plis. E Miami pa janm gen entansyon pou l fè moun mal. Sitou Ayisyen parèy mwen. Jamè. Jamè. Kounya sa m te konn fè a ou menm fè l. M kanpe. Fè l ou menm. Avanse avè l. Fè l. Ou menm ki fèk moute anba live lan. Ou menm ki fèk moute sou live lan. Al aprann de pase m, sa m fè nan kominote ayisyen an. Ou menm kounya avanse. Kounya m kanpe pou ou, ou menm avanse. Fè l. It's crazy. E m pa janm wè m moute l ap fè djòlè, oh, ti mesye sa yo, this, that, oh, oubyen pou yo fè yon bagay pou mwen, mesye, fè sa pou mwen paske m te fè sa pou nou. I'm not like that. Nah. But anyway, guys, you good, babe? Mm-hmm. You straight? We good? We good? Papi, papi pa reponn. We good? We good? We good, yes. Okay, we straight. Yeah. She said we good, we good. Sa va, m ap pede rele papi. Papi pa vle reponn. Boy. We good. Ou pa pran moun nan live lan? Non, m pa janm pran moun nan live non, chouchou. Se sèl lè m moute live m ap fè kado. Epi sa aprè la, yo still ap tag mwen. Depi yon ti malere Ayiti bezwen èd, yo tag Mami Boy. Oh, rele Mami Boy. Oh, rele Mami Boy, mete Mami Boy, tag Mami Boy. M pa fè l ankò, kounye a m ap di tag ou. Depi yo ekri m di tag ou. Non, tag entèl. Tag li. Crazy. Nèg, pou jis kon mouri nan vi w, ou p ap janm fè sa m fè. Pou jis kon mouri nan vi w. Sa m fè, ou p ap janm ka fè l. Yeah. And I said it. Koupe lage sa. Pou jis kon mouri nan vi w. Sa m fè, ou p ap janm ka fè l. Où est ton papa? Where's Sky? She still down there? Yeah. King! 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 Yo ap tann ou. Y ap jwe. Poukò l oubyen Sky? M pa tande vwa Sky. Li gen ap dòmi anba. Règ ou vini. Gason pa konn gen règ, cheri. Se slogan li. On son slogan li ye? Oh. Non, se pa H m t ap dedouble la. M t ap di misye, m t ap montre misye pase m. M t ap di l pase m, m t ap di montre m pase m. De kisa w ap pale la? M pa konn de kisa w ap pale a non. So, just like. Hey, open up. What you guys doing? Running. Huh? Running. Why y'all running? Where's Sky? She downstairs. Doing what? Just watching TV. So it's not Sky that running, it's you that running. Why you running? Sky started chasing me. What y'all doing? I think I just went downstairs to grab something to eat. What you gonna eat? Some waffles or something. No, don't eat waffle. Eat rice instead. You hear me? Waffle is for breakfast, man. It's late. Yeah, guys, wè, ti pale sa sèlman, gade, m gentan a 1700. Kite m ap pale de biznis la, w ap wè m desann back a 900. Ayisyen renmen sa. Espre m fè, nou renmen sa. Nou renmen sa. Pandan 1700 timoun tou pwofite pou, kòman dirais-je, tou pwofite fè reklam pou biznis. Menm si w fè taks, menm si w fè taks, menm si w se yon debitan nan taks, paske mwen menm m te yon debitan tou nan taks. An 2012, m te yon debitan nan taks. Ou konprann? Vann tèt ou, di w fè taks, mwen nan tèl konpayi, men nimewo m, rele. Paske sèl mwen menm, mwen pa ka fè tout moun nan Ozetazini pou kò m, ok? Sèl ou menm tou pa ka fè l pou kò w. Fè pwomosyon paske se yon gwoup, nou se yon gwoup, nou se yon nasyon, nou sipoze rete konekte. Se pa yonn desann lòt pou ki moute. Non, se yonn sipòte lòt pou n avanse. Ou pa ka ap desann mwen pou monte. Paske ou p ap janm ka fè sa m fè. M p ap janm ka fè sa w fè. Konprann? Men nou ka mete ansanm epi n fè yon bèl bagay, nou fè yon gwo bagay. Ayisyen pa kwè nan sa. Ayisyen pa believe nan mete ansanm pou nou avanse. Ayisyen believe nan detwi m pou l monte. But w ap detwi m pou monte, ou p ap janm ka fè sa m fè. M p ap janm ka fè sa w fè. Tout moun gen flaws. Ou gen flaws, mwen gen flaws, menm Jezi k te vini te gen flaws. Ou wè sa m di w, paske se pa tout moun ki te renmen l. Men nou ka mete ansanm, nou avanse. Ou avè m? Mwen menm m p ap janm desann biznis ou pou m moute pa m. Paske sa m ka fè, ou pa ka fè l. Sa w ka fè, m pa ka fè l. M pa kapab. Men sa nou ka fè, ka fè nou avanse. Ou konprann? On èd mwen bay on Ayisyen ka fè Ayiti pran on lòt etap paske se on Ayisyen li nan Ayiti. Ou pa avè m. Nenpòt ti sa w fè nan kominote a pou depi se byen li ye pou ki avanse, se nou k ap avanse. Pa wè si w fè l pou mwen oubyen si m ap fè l se tèt pa m k ap avanse. Non. Ou konprann? So ou menm sa w ka fè a avèk sa m ka fè a al mete ansanm nou ka fè yon gwo bagay. Men sa m ka fè a mwen menm pou kò m m gen dwa pa kapab. Pou kò w ou gen dwa pa kapab. Ou wè diferans lan? So, pa okipe moun k ap pale, pa okipe moun k ap di yo non, entèl pa pale anglè, entèl fèk vini, kòman fè, non, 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 non. Fòk nou tout manje, nou tout gen bouch pou nou manje. Ou pa ka ap retire manje nan bouch mwen pou ou menm pou manje. Paske si yon moun atake biznis ou, ou p ap kontan. Why w atake pa m nan? Why mwen menm pou m atake pa w lan? Lè mwen menm mwen ka fè w fè pwomosyon pou pa m nan, ou ka fè pwomosyon pou pa m nan, m ka fè pwomosyon pou pa w lan, epi nou avanse. Paske se yon kominote nou ye. Espanyòl la p ap vin pran sèvis nan men nou. Blan an p ap vin pran sèvis nan men nou. Blak ameriken an p ap vin pran sèvis nan men nou. Jomeken an p ap vin pran sèvis nan men nou. Kiyès pou ki vin pran sèvis nan men nou? Ayisyen parèy nou. Pou ki vin pran sèvis nan men nou. Se sa fè mwen menm mwen pa may on moun fè taks ou fè pwomosyon anba biznis paj biznis mwen, m pa may. Ou pa konprann? Ou menm tou ou pa ta sipoze may pou m fè pwomosyon anba biznis. Paske nou se yon kominote nou sipoze avanse, nou sipoze yonn renmen lòt, angiz pou yonn ap desann lòt. E m vin wè kounye a la, gen lontan m te konn ap di ben, why atis ayisyen yo pa janm ap show off pou yo montre sa yo genyen menm jan avèk atis ameriken toujou ap show off. Gen danje nan sa, paske ayisyen an depi l pa ka fè sa w fè l ap kraze w pou l moute pa l la oubyen l ap kraze w pou l moute pa zanmi l lan. Ou wè diferans lan, l ap kraze w menm pou l moute pa w la. L ap voye w kot blan an anvan l voye w kote pa ayisyen. Ou pa konprann? L ap voye w kote l. Men nou pa sipoze konsa, nou sipoze mete tèt nou ansanm pou nou avanse. Se sa l sipoze ye. Mete tèt nou ansanm pou nou avanse. Se sa l ye. Epi tou, moun k ap di bòs, m pa bezwen bòs. Mwen m se yon lidè, mwen lead. You lead people. When you lead, you wave. Ou pase bòs. Ou lead, ou bay advice, ou bay global advice. Ou pa pou yon pati. Ou pou tout moun, nou pou tout Ayisyen, nou pou tout ede tout Ayisyen. Men an palan de sa, gen Ayisyen tou ka fè mal san w pa rann kont paske m pa Bondye. M pa perfect, pa gen okenn moun ki perfect. Nan byen fè byen pou yon moun, li ka vin, li ka yon mal pou moun nan pandan w ap fè byen an pou moun nan. Sa fèt nan lavi, sa se lavi. Nan fè byen pou yon moun, li ka vin yon mal pou moun nan. Egzanp, ou gen dwa fè yon moun kado yon machin nan epi moun nan pa konn kondi l pran machin nan al kondi l fè aksidan. Fanmi moun sa se dyab ou ye, men se byen w t ap fè pou moun nan. Ou avè m. Men pou fanmi moun sa ou se pi gwo dyab. Ou entèl pa t konn kondi ou ba l yon machin, men machin ou ba l la se ede w te vle l avanse. Men li menm nan mal kondi l fè yon aksidan, men se yon byen w t ap fè k tounen yon mal. Ou pa avè m. Men se pa t entansyon w pou fè moun nan mal. Ou avè m? E w ap jwenn sa nan lavi, w ap jwenn moun ki renmen w, w ap jwenn moun ki pa renmen w, sa se vi an sa, tout moun pa ka renmen m. Kiyès mwen ye? Tout moun pa ka renmen m. Tout moun pa ka renmen w tou. Men, si w ap koute moun ki pa renmen w, w p ap janm avanse nan lavi. Fò toujou, ok, objektif ou genyen an, fò w ka rive, fò w ka akonpli l, fò l ka rive. E fò w jwenn sa tou, fò w jwenn moun pale w mal pou l rive. Mwen menm mwen di w kounye a, m ta, anvan, gen, te gen zen sou rezo avè m, m ta 400 moun. Lè vin gen zen, lòt jou la m gade, sèl, lòt jou m gade m wè m fè 2000 moun, 2000 moun anplis. M ta 162 mil moun, m a 164 mil moun. Why? Fò yo desann pou follower m yo ta desann. Why yo ogmante? Mwen jwenn plis moun ki mande m kounye a. Why? What happened? Ou konprann? But Ayisyen fò nou konnen kominote nou an piti deja. So li piti se tèt ansanm pou ki mete nou kote n ap rive. Se pa desann biznis yonn pou moute pa w. Se pa di pa al la, la pa bon non, al la pito. Non. Li pa bon. Se ok, an nou met tèt nou ansanm pou nou wè kote n ka rive. Kote n ka rive, kote m ka rive, kote w ka rive. Si w rive anvan m, rale m pou m menm kote ansanm avè w. Ou pa avè m. Si m rive anvan m, anvan w, m ap rale w pou m menm kote ansanm avè m. Men se pa jis, ok, fò m desann ou. E mwen l ye. E Ayisyen gen yon slogan, se mwen l ye. Se mwen l ye. Why li pa ka se nou l ye? Bon, mwen m pa konnen se paske m fè anpil tan Ozetazini, m wè kijan kominote viv. E why se ou l ye? Why li pa ka se nou l ye? Epi lè w ap di se mwen l ye, se pa, ou pa pale a lòt nasyon, non, w ap pale avèk menm nasyon parèy pa w la. Se mwen l ye. Non, li ka se nou l ye. M panse si l se nou, n ap pi fò. Epi nan drapo nou, linyon fè lafòs. Fuck no. Nan drapo nou pa janm di yon moun fè lafòs. Nan slogan nou, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Nou gen tout slogan yo la. Se grès kochon an pou ki kwit kochon an. Tout slogan yo la, men èske n pratike yo? Non. Angish nou pratike yo, sa nou fè? E non, e pa grès kochon ki kwit kochon, se ou pou l ye. Depi l pa ou menm, li pa ka yo. Gen menm, se mwen l ye, li pa yo, li pa lòt, se mwen l ye. Men, why li pa ka se nou l ye? Why li pa ka se nou l ye? Why? Kilè l ap nou? Kilè se nou l ap ye? Jamè. Kilè w ap sispann pale biznis yon lòt moun mal pou ka moutre pa w? Jamè. And the funny thing is, nou ap eseye, n ap eseye jan n ap viv lan la lontan sa, depi lontan. M toujou di sa, n ap eseye, jan n ap viv lan, n ap eseye l depi lontan, l pa mache, ann chanje l. Ann kounye a di slogan an se nou l ye, se Ayisyen l ye, ok, Ayisyen anvan, an nou bati kominote nou an, an nou fè kominote nou an bèl, an nou montre nou ka viv antanke moun, an nou montre nou pa bezwen desann youn, an nou montre lè yon Ayisyen fè yon bagay ki byen, ann aplodi l, e an nou montre nou pa aplodi l jodi, nou desann li demen. Non, kouwè te gen yon bèl bagay ki ta fè, yon bèl inisyativ ki ta fè ansanm avèk chèf Len, tout Ayisyen kanpe pou n mete l anlè, apre sa yon sèl ti erè n fout li atè ankò. Ou konprann? An nou aplodi ekip nasyonal la. Li te pèdi yon match, oh mezanmi, yo di gadyen an te sipoze nan besap. Yo joure gadyen epi yo moutre nou kounye a rive a. Ou konprann? An nou eseye l konsa kounye a pou nou wè si l pa pi bèl. An nou len ankouraje lòt pou nou wè si l pa pi bèl. An nou pa base nan, kòman m te ka di, an nou pa base nan sa erè moun nan fè. An nou avanse ansanm avèk sa nou wè ki bon lakay li an pito. Paske Ayisyen pi jije w de erè w fè, angiss yo jije w de sa ki bon. De sa ki bon. De sa ki bon. Ou menm ankò, ou konn tag moun ki nan bezwen. Ou wè moun nan nan bezwen, kiyès li ta tag? Oh, tcheke Miami Boy. Oh, tcheke entèl. Oh, tcheke entèl. Ou pa p ede l non, but w ap di l tcheke entèl. Men kou entèl la gon bagay ki pase, ou menm ankò kanpe ou joure. Oh, m te gentan wè se konsa. Yo, lavi. Epi nan konsa, w ap detwi, w ap detwi, voye boule bagay. Come on, man. Non. But anyway, man. Kwè m di w, man, nou try separasyon twòp, nou try desann Ayisyen parèy nou twòp, man. An nou just, 2026 li ye, 2026 li ye, man. An nou jis panse bagay yon lòt jan, an nou fè l yon lòt jan, an nou moutre lemonn nou ka fè l. E Ayisyen ka fè l, m toujou di sa. Ayisyen ka fè l, bro. Nou kapab. Paske nou se yon nasyon ki goumen, n ap goumen lontan, n ap goumen. Depi nou fèt, n ap goumen. Nou rive Ozetazini, n ap goumen. Nou al Sendomeng, n ap goumen. Nou wè tout kote nou menm Ayisyen pase, se yon bwa kale, nou wè tout kote. 14 fevriye, 4, m di 14 fevriye, 4 fevriye la, ou wè tout kote, e te Sendomeng ki te nan dèyè nou. E te Sendomeng kounye a nou nan grand pwisans la kounye a la pral lage nan bouda nou la 14 fevriye. Nou wè tout kote nou pase. Tout kote nou pase, wi, yo. Tout kote nou pase. Ou wè blak ameriken, lè y ap goumen, yo goumen a men yo. Y ap chache tèt yo pou yo goumen a men yo. Men yo bliye, nou menm Ayisyen, nou goumen a tout sa n jwenn. Nou goumen a manchèt, nou goumen a bout bwa, nou mòde, menm si nou jwenn pou nou mòde, n ap mòde, nou tire pye. So nou fèt pou n goumen, nou fèt pou n goumen. E lè Ayisyen konprann jan nou menm, nou fèt pou n goumen, tout sa n fè nan lavi nou se goumen, n ap konprann pouvwa nou, n ap konprann fòs nou genyen, n ap konprann kijan n ka goumen. Se angiss pou nou itilize goumen sa pou n goumen avèk lemonn, but nou itilize l pou nou goumen antre nou, pou nou desann tèt nou, pou nou moutre n kraze peyi nou. Nou vin la, nou follow tout règ ki te ka genyen. Nou pè tout bagay, men peyi pa nou, n kraze l. Nou goumen ak tèt pa nou. Nou pa goumen, nou pa goumen, nou pa goumen avèk lòt moun against nou, non. Nou goumen ak tèt pa nou. Pa pase okenn kote Ayiti pou wè de freaking machin, car dealership menm kote, yonn len a lòt. Ou pa okenn kote. Si yo la, chak ap fè magic, yonn ladan yo ap mouri. Paske se konsa nou leve, nou leve se nou l ye, nou pa janm leve se nou l ye, nou pa janm leve se nou l ye, nou leve se nou pou l ye. Elèv ki pi fò lekòl la, si l pa ranje kò l, nou fout l yon pwazon, nou tiye l. Paske se nou pou l ye, depi l pa nou, lòt la l ye, n ap fout detwi l pou n moute tèt nou. You know, so. Kwè m di men, anba live mwen an yo, pwomote biznis ou, paske fòk nou tout manje, di sa w fè, pa gen moun ki ka vann tèt ou pi byen pase w, pa gen moun ki konn tèt ou pi byen pase w, pa gen moun ki konnen kote w vle rive. Ou wè tout moun ki anba live mwen la, mwen pa konn kote w vle rive, ou pa konn kote mwen menm mwen vle rive. Nou tout gen yon vizyon pou nou rive. Yes? So, vann tèt mwen. M vann tèt mwen, ou vann tèt ou. Ou konprann? Epi kote nou vle rive a, n ap rive. Mwen menm m pa pral chache pou m detwi w paske jan w vann tèt ou. Jan w vann tèt ou a gen dwa pa bon pou mwen. M gen dwa pa renmen l. Paske se ou menm, m pa konn sa k fè w vann tèt pa w konsa. Paske se ou menm, se ou menm ki konnen kote w vle rive avèk jan w ap vann tèt ou an. Ou konprann? Si yon bagay mal pase w nan jan w ap vann tèt ou, m just gade kwè tout moun, m pa gen opinyon paske m pa konn sa k fè w fè l, m pa konn ki rezon ki fè se konsa w fè l. Ou pa konprann sa m vle di w lan? Kwè yo konn di w nan bagay, nan bagay sen, si w pa ka di byen, w pa di mal paske w pa konn ki rezon ki fè moun nan se konsa l chwazi pou l vann tèt li. Ou pa konprann, m pa pral moute pou m ap bay yon opinyon ke m pa konn de ki sa k fè moun nan chwazi fè l konsa. Men Ayisyen an li menm, ou konn sa l vle? Sa l vle a li menm, se li pou w fè. Sa l vle an, se li pou w fè. Depi w pa fè sa l vle an, ou pa nan bò sa l vle an, l ap bloke w. Oubyen l ap di non. Se ta fè wè mwen menm, nan live mwen, nan telefòn mwen, m pa janm bloke moun. You wanna know why? Paske m pa konn sa k fè moun nan fè l. Moun nan gen dwa gen yon fristrasyon, fè sa l ap fè a, se li pou l fè l, pou l santi l alèz. Degaje l. Degaje l. Mwen menm, jan m vann tèt mwen, se konsa m vann tèt mwen. M degaje m. Ou konprann? Menm si l pa bon pou ou. Pa w la, si l pa bon pou ou, p ap janm. Ou janm wè m moute live la, m ap pale de yon moun ke m pa konnen? Janm moute live, m ap pale de yon moun ke m pa konnen? Non. Paske m pa konnen w, m pa konn sa k fè w vann tèt ou konsa. Sa m pral di de ou menm? E lè m moute, m pa ka di anyen de pitit ou, m pa konn si w gen pitit. M pa ka di anyen de madanm ou, m pa konn si w gen madanm. M pa ka di anyen de bòn k ap travay lakay ou, m pa konn si w gen. M p ap pran enèji pa m nan mwen menm. M te ka chache yon bagay pou m fè avè l, pou m ap moute. Nou la, pou m ap moute, pou m ap ba w li, pou m ap pale de, pou m ap pale de ou. Non. Petèt sa m moute sou Google, m chache yon bagay mwen m ka fè, m chache yon bagay ke m ka aprann, m chache yon bagay oubyen m li yon liv, oubyen, ou konprann? Wi, m moute sou TikTok, m pase m gade, paske gen yon lè fò w bay may lan yon ti yon repo pou gade, pou wè sa k ap pase, pou swiv. Yes? Ou swiv sa k ap pase paske ou pa ka mete tèt ou deyò de tout sa k ap pase, fò w wè sa k ap pase, ou konprann? Men, mwen, m pa pale paske pa, sa m pral opine de li. Bon, m konn moun nan, m konn sa k fè l fè l, m konn ki rezon. Non. Yes, guys. Men gen yon bagay m toujou, lè m sonje lè m te nan akademi, m te gen yon teacher, pou jis kounye a m sonje misye, yon ti granmoun, misye te fè Lego 1 pou mwen, misye te fè Lego 1 avèk Lego 2. Misye toujou di mwen nan lavi, lè w ap chache yon bagay, lè w jwenn li, make sure ou ka handle. Ou konprann? Gen bagay w ap chache nan lavi, lè w jwenn bagay la, make sure ou ka handle. Paske w konn ap chache yon bagay epi lè w jwenn li ou pa ka handle. Lè w jwenn li, make sure ou ka handle. Apre sa, cool, you relax. Relax. Gwo tèt cheri, lè w rele m gwo tèt la, li pa deranje m, paske se pa mwen ki fè tèt mwen, si m te fè tèt mwen, m pa t ap fè l konsa, e Bondye ki fè l konsa, li wè konsa pou l fè m byen, ou konprann, sa pa ka, mwen m pa konn se yon jouman li ye, kòm yo konn di lè yon fanm di w gwo tèt, se paske l kisa cheri? Renmen l renmen w. Renmen l renmen w. Bon, m pa kwè yon gason k ap di m gwo tèt. Depi moun nan ap pale de fizik ou. Se renmen l renmen w? E sitou si l pèsiste. Oh ya? L ap di w gwo tèt, gade je l. Sa konn rive w deja? Gade je l, li lèd wi. Poukisa l wè nan lèd ou? Moun bèl pa wè nan lèd moun. Ke depi w wè moun nan ap veye defo k lakay ou. Tout moun gen yon defo lakay yo men. Yeah, Bon mwen menm tèt, e pa fizik, ou pa ka, fizik pa ka yon jouman paske se pa moun nan ki fè fizik li. Paske si m t ap fè, m t ap fè nen m pwenti, m t ap fè tèt mwen won oubyen jan pi bèl la, pi bèl la e konsa m t ap fè l. Of course. Se pa mwen ki fè l cheri, Bondye ki fè m konsa. Jan w wè m ye a, Bondye fè m konsa. M pa ka chanje l. Si m te ka chanje l, m t ap fè l. Ou wè cheve a, m try, m try, m mete l. Menm jan tou si m te ka chanje tèt la tou, m ta fè l. Paske nou ban m twòp kritik. Nan kritik, nan kritik, nou vin fè m viv pou nou, nou pa fè m viv pou tèt mwen. E sa m renmen, sa m renmen enpòtan tou. E pa, li pa ka sa w renmen an. Sa vle di ti tèt la w renmen, but e gwo tèt la k bon pou mwen, m oblije ret avè l. E li m renmen tou. Si m pa gen gwo tèt, m gen dwa pa t moun mwen ye an. Yes. M oblije, m oblije gen gwo tèt pou moun mwen ye an. Bloke yo, non m pa bloke moun cheri. Tout moun gen dwa pale, tout moun gen dwa opine. Nèt la renmen w. M pa janm fè anyen, tèt la renmen w oubyen mèt la renmen w, ke m pa konnen. M pa janm fè anyen pou moun renmen m. M fè yon bagay paske kè m di m fè l, m fè yon bagay paske m wè l nesesè pou m fè. Ou konprann? Paske m pa viv pou moun. Si m fè yon bagay pou moun renmen m, si se sa w di, sa vle di m ap viv pou moun nan, m fè l pou moun renmen m, non, m fè l pou tèt mwen oubyen m fè l paske l nesesè pou m fè l. That's all it is, man. Si l pa nesesè pou fèt, m pa fè l. Si kè m pa di m fè l, m pa fè l. Sa fè menm nan ede moun. Gen moun ki mande m ede l, se akoz de jan moun nan pale, epi, ou konprann, moun nan, ya. Men moun pa chwazi m pou m ede moun. Mwen chwazi moun pou m ede yo. Paske si tout moun t ap chwazi m ede l, mezanmi, kot sa m, kiyès mwen ye? Non, m just chwazi moun, m wè yon moun ki bezwen yon ti push, m jis ede l. M jis ede moun nan ba l ti push lan. Pa pou lavi non, paske m p ap kreye parazit. M jis ede w nan yon sitiyasyon epi w soti nan sitiyasyon, men chak lè w nan yon sitiyasyon ou rele m, li p ap posib paske non, sa vin fè w parazit. E mwen menm tou m p ap janm dakò yon moun ede m pou lavi, paske w ede m pou lavi, ou kokobe m. Ou menm ti jèn ki anba live mwen, pa janm kite yon moun ede w pou lavi. Depi yon moun ap ede w pou lavi, wè moun sa k ap ede w pou lavi an, l ap kokobe w. Paske depi moun sa pa la ankò, ou pa ka viv. Ou konprann? Depi w wè moun sa pa la ankò, ou pa ka viv paske l kokobe w, li vin fè w alèz. Paske tout moun ta renmen viv alèz. M ta renmen viv alèz. Alèz pou m viv la, e mwen menm pou ki chache kreye mwayen an pou m viv alèz. Alèz la se pou nan tèt mwen pou l ye. Men alèz mwen pa ka nan tèt pa yon lòt moun. E si moun nan mouri? L ap dealèz mwen pou lavi. Ou pa avè m. So, si l ka fè l, why m pa ka fè l? M gen de men, m gen de pye, m gen tèt, m pran souf menm jan avè l, menm lè l ap espire a, m espire l tou. Ou avè m?